Bonjou e bonswa, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm e bòn ane 2023. Ke Bondye fè nou grandi, ke l fè nou wè plis ane. Ok. Se toujou zanmi paw la Mackendy Info 400 ke jodi a la m pote yon trè bèl videyo pou nou e m panse se youn nan videyo k ap enterese nou anpil. E depi nou kòmanse wè videyo a tou nou deja wè de kiyès m vin pale. Ok. M vin pale nou de Bedjine ki gen yon nouvo pwojè k ap soti la trè byento. Se ke pwojè sa ap soti li pa gen dat, se yon trè bèl pwojè e depi nan ekstrè videyo a nou gentan wè pral gen bagay. Se ke 2023 Bedjine pwomèt nou ke l ap pote bagay pou nou. Nou tout konnen Bedjine depi l lage donk son flanm dife. Donk ou menm ki son fanatik Bedjine pa neglije pataje. Pataje avèk yon zanmi w son fason pou kapab ede nou agrandi chanèl sa. E ou menm tou ki gen yon moun paw ou konnen ki trè fanatik Bedjine an, pa neglije pran lyen sa voye ba li, son fason pou l kapab gen enfòmasyon de atis la. Donk, Bedjine pwomèt nou 2023 se ke l ap pote bagay pou nou. Nou tout konnen Bedjine nan depi l lage, li toujou lage bon son e l toujou pote de bagay, donk sa son lòt bagay. Ok, se ke 2023 la, n ap atann avèk son plizyè mizik Bedjine ki trè bèl, donk son lòt bagay. Ok, e lòt. E m ap tou raple nou ke Roody Roodboy gen albòm li k ap soti la pou 2023. Nou konnen kiyès ki Roody Roodboy la. Nou gen lontan ke nou pa tande Roody Roodboy. Li di tout fanatik li yo fon poze paske l ap vini trè byento. 2023, Roody Roodboy ap vini an granmoun pou nou. Ou menm ki son fanatik Roody Roodboy, ret branche, l ap rive trè byento. Si w